Bonjou, bonswa, oditè ak oditris, tout kote w ap tande jounal Zantray sou Radyo Zantray. Se dezyèm sòti nou pou semèn sa. Depi w tande tèm sa, se sèvitè ou Olonde Odèl, mo premye ki pote tout dènyè enfòmasyon nan aktyalite a pou ou san fòs kote. Premyè pwen nan aktyalite a, èske premye minis Ariel Henry sou pèdi pouvwa? Aprè plizyè echèk, gen yon lòt misyon caricom ki rantre nan peyi Dayiti. Objektif misyon sa se pou twouve yon akò sou kriz politik k ap boulvèse Ayiti depi 2 lane aprè lanmò prezidan Jovenel Moïse. Anpil moun di fwa sa caricom detèmine tout bon. Yo p ap ale san yon akò pa twouve ant aktè swadizan politik yo. Nan jounal sa, n ap pèmèt ou konprann pi byen kisa caricom lan ye ak kriz sa k ap brase bil peyi. Dezyèm pwen nan aktyalite a, BINUH, Biwo Nasyonzini pou Ayiti, fè yon dènye rapò sòti sou sitiyasyon peyi Dayiti se tèt chaje. Dokiman sa mete dlo nan je tout Ayisyen konsekan, tout Ayisyen ki vrèman Ayisyen kèlkeswa kote yo ye nan lemond. Talè konsa n ap pase rapò sa an revi pou ou. Kontinye koute jounal pou ka gen tout detay sou rapò BINUH an. Twazyèm pwen nan aktyalite a, aprè lame Nijè te fin ekate prezidan Bazoum sou pouvwa, gouvènman militè a deside mete Lafrans deyò yn fwa pou tout nan peyi Nijè. Gouvènman deside pran avni peyi a ak 2 men. Se sa ki fè yo pran anpil desizyon ki fè Lafrans parèt fèb e lèd anpil nan lemond. Youn nan mezi ki pran, gouvènman retire iminite anbasadè fransè a ki te refize kite peyi a. Si w bezwen tande ak konprann nan ki sitiyasyon anbasadè ak anpil lòt enfòmasyon, n ap pote tout detay pou ou talè konsa. Katriyèm pwen nan aktyalite a, se nan peyi End, somè G20 2023 ap òganize soti 9 rive 10 septanm. Tout gwo chèf deta nan lemond kòm Joe Biden ak anpil lòt ap prezan nan somè sa. Nan sègman enstriksyon, fòmasyon ak edikasyon nou an, nou pral pèmèt ou konnen kisa G20 an ye. Oditè ak oditris Jounal Zantray, pa bliye abòne chanèl YouTube la w ap koute jounal la. Lè w fè sa, w ap pèmèt fanmiy lan grandi, n ap rive pi byen sèvi w chak jou pi plis. Oditè ak oditris, men devlòpman enfòmasyon cho sa yo nou pote pou ou. Premyè pwen nan aktyalite a, depi 2 lane aprè yo fin asasine prezidan Jovenel Moïse, premye minis defakto Ariel Henry pran pouvwa ak yon tweet Core Group la ki se yon gwoup anbasadè plizyè peyi ki fè peyi Dayiti mal anpil. Tout moun dakò Ariel Henry mete peyi a nan yon eta ki pi mal, ensekirite, grangou, lavi chè, chomaj, gang, asasina, pou nou site sa yo sèlman. Yonn nan pi gwo pwoblèm peyi a ap fè fas se kriz politik ki pa fini depi sou prezidan Jovenel Moïse. Caricom ki se Communauté des États de la Caraïbe fè anpil tantativ pou li mete gwoup politik yo chita pou wè si yo ta rezoud kriz la, tout tantativ yo pran toujou echwe. Semèn sa yon lòt misyon caricom rive nan Pòtoprens, de yo deja rankontre diferan gwoup. Pandan misyon sa nan peyi a, anpil pati politik di yo pap siyen okenn akò ki gen Ariel Henry ladan li paske Ariel se pwoblèm lan. N ap swiv dosye sa de prè pou ou oditè ak oditris. Dezyèm pwen nan aktyalite a, BINUH, Biwo Nasyonzini pou Ayiti fè yon dènye rapò soti sou sitiyasyon peyi Dayiti se tèt chaje. Dènye rapò sa fè wè kòman sitiyasyon peyi Dayiti grav anpil. Sa fè wè kòman nou lèd, kòman dwa moun pa respekte, kòman pèsonn moun pa epanye nan peyi sa. Rapò a fè konnen 1860 moun mouri dènye 3 mwa yo. Sa vle di sèlman mwa jwen, jiyè ak out, 1860 moun pèdi lavi pa bal, sa vle di moun yo tire. Yon lòt kote, rapò a fè konnen 85 pousan. prizonye nan peyi Dayiti an detansyon prevantiv pwolonje. Sa vle di, sou chak 100 moun ki nan prizon nan peyi Dayiti, gen 85 ki pa janm jije. Gen nan moun sa yo ki gen 10 lane e plis de fwa nan prizon. Twazyèm pwen daktyalite a, aprè lame peyi Nijè te fini ekate Prezidan Bazoum sou pouvwa, gouvènman militè a deside mete Lafrans deyò yn fwa pou tout nan peyi Nijè. Gouvènman deside pran avni peyi a ak 2 men. Se sa ki fè yo pwan anpil desizyon ki fè Lafrans parèt fèb e lèd anpil nan lemond. Yonn nan mezi ki pwan, gouvènman mete yon manda arestasyon dèyè anbasadè a. Depi lè sa, anbasadè a pa ka soti kite anbasad la. Avanyè anbasadè a te parèt rapidman bò baryè a se pou li te ka pouse yon gwo poubèl fatra deyò. Jounalis ki te la, yo te wè anbasadè a chaje bab, vant li vini byen gwo. Sanble gouvènman peyi Nijè a koupe kouran ak dlo ki alimante anbasad la. Nan menm semèn sa, plis pase 10.000 moun nan popilasyon an manifeste pou dechouke yon baz militè fransè ki nan peyi Nijè. Aparamman, Lafrans oblije mande negosye pou yo ka retire militè yo. Yon dosye n ap swiv pou ou zanmi oditè ak oditris. Katriyèm pwen aktyalite a, se nan peyi End somè G20 2023 ap òganize soti 9 rive 10 septanm. G20 an se gwoup 19 pi gran ekonomi nan lemond ak Inyon Ewopeyèn. Li regwoupe Arjantin, Ostrali, Brezil, Kanada, Chin, Frans, Almay, End, Endonezi, Itali, Japon, Meksik, Kore di Sid, Larisi, Arabi Sawoudit, Afrik di Sid, Tiki, Angletè, Etazini, Inyon Ewopeyèn. G20 an te fòme nan lane 1999. Jodi a peyi sa yo reprezante 75 pousan ekonomi lemond. Yo reprezante 60 pousan moun k ap viv nan lemond. Somè ane sa ap fèt nan peyi End. Ajanda somè a gen 6 gran pwen. Kontinye swiv nou nan sègman enstriksyon, fòmasyon ak edikasyon, n ap pote plis enfòmasyon pou ou sou sijè nou konnen ki enterese ou anpil. Dènye pwen aktyalite a, nan vil Okap, Madam Ulrike Pierre Louis Clément Olive mouri nan dat 2 septanm 2023. Se menm dat sa mari li, Maestro Ulrike Pierre Louis te mouri 2 septanm 2009. 14 lane aprè maestro fondatè òkès Septentrional la mouri, madanm li ale kite nou. Se yon lòt gwo pèt pou vil Okap. N ap swete kondoleyans ak tout fanmiy lan, patikilyèman Rico Pierre Louis e tout òkès Septentrional. Pou nou fini bilten enfòmasyon sa, n ap kontinye raple tout moun nan gwo maraton Kòd de fè lakay pou fini pon Sablegra ap kontinye tout moun pote kole. Òganizasyon an bezwen 200 pitit lakay konsekan chak ap bay 20 dola pou pèmèt bèl travay sa fini. N ap pwofite salye Vickson Sévère ki se yon pyonye kòd de fè lakay. Vickson se yon oditè k ap tande nou tou depi Naso. Mèsi tout oditè ak oditris paske w ouvri pòt ou pou nou antre lakay ou pou pote bon jan enfòmasyon pou ou. Pa bliye abòne chanèl YouTube nou, kòmante, pataje.